216 lane depi yo te asasine anperè Jean Jacques Dessalines. Ebyen, nan Kafou, gwoup Je Kale kanpe, Kafou Revòlte kanpe pou l di, ebyen batay la, li fèk kòmanse. Nou p ap kanpe toutotan premye mimi an pa bat zèl li pou l ale. Ebyen, jounen jodi a, nou pral pile beton an. Nou di premye mimi an, li mande pou blan reprann peyi a, pou l ba nou yon lòt okipasyon. Mwen depi m egziste, sa pral fè m twazyèm okipasyon m pran, depi m konnen m gen konesans. Ebyen nou di, Abraram di sètase! Jèn yo di ase! Premye Mimi, bat zèl ou! Nou lage rat la nan mouda w! Rat la fin mouri, men nou leve l nou lage l nan mouda w ankò. Paske nou poko janm wè kote yo lage rat dèyè Mimi. Ebyen nou resi lage yon rat dèyè Mimi an. Nou kale je n pou n di, ebyen jenès la kounye a, li kanpe l ap batay. Kòman w ta fè vle fè wè nou genyen prèske 1 an, 6 mwa nou pa ka pase Matisan, se grenn katouch. Sè m ap travay nan faktori, l ap pase mizè, yon chomaj makiye, ensekirite a tribò e babò, kidnapin, mezanmi, kisa? Ou pa kapab, ou pa ka dirije, ou pa diy pou dirije. Premye Mimi, silvouplè chape poul ou, pou sa pa pi grav pou ou, pou sa pa pi grav. Pou sa pa pi grav, pou sa pa pi grav, pou pa gon beny de san nan peyi a, nou mande w, antanke jèn, antanke jèn, ou te di n al lekòl, n al lekòl, ou di n al nan inivèsite, n ale, ou di nou aprann metye, n aprann metye, men nou pa ka travay. Men jounen jodi a lekòl pa ka ouvè. Ou bay manti, ou di ou pral gen gaz nan de twa semèn, gaz pa ka pase. Mande si gaz ak si pa genyen. Ou di lekòl ap ouvè an sektanm, enben la ou pran nan pyèj, lekòl pa ka ouvè. Ou mete ensekirite pou lekòl pa ouvè. Kisa k pase? Manti ankò? 3 oktòb, ou te lanse pou lekòl ouvè. Enben lekòl pa ka ouvè. Sa vle di ou fèmen lekòl. Enben nou pral fèmen lekòl la nèt jiskaske nou refè yon lòt sistèm. Sistèm sa pral kaba. Lè sistèm sa fin kaba, nou pral gen yon lòt lekòl, yon lòt edikasyon. Nou pral gen yon lòt sante. Hein? Nou pral gen kòmsi yon lòt jenès nan peyi a. Lè w pale de Premye Mimi, a kiyès ou vle fè referans? Enben, nou fè referans avèk minis defakto a, nou konnen l deja. Lè m di Premye Mimi, se yon sinon n bay misye e nou pa ta dwe ba l yon sinon non, men nou akonpaye l avèk Mimi an pou n montre w misye se yon chat, se yon vòlè, se yon mimi myaw. Hein, yon mimi myaw. Paske yo pa janm bay chat veye mantèg. Enben, jounen jodi a, nou wè sa k ap pase, mantèg la pral fini wi. Mantèg la fini. Teyat popilè sa nan ki kad li enskri? Enben, teyat popilè lan, nou ap fè l chak ane. Se gwoup Je Kale ki toujou fè l sou beton chak 17 oktòb, premye 2 novanm, nan dat Gede. Enben, se yon koutim li ye pou nou, li nan kilti nou. Pa bliye, ou konprann? E Ayiti, se youn nan peyi.